N ap stigmatize nou. Lè n ap pale, yo di nou, a bouda malad. Lè n ap motive, lè nou ap motive, yo di nou, a bouda malad. Tout gen maladi a tou. Pifò nan gen maladi a tou. Ebyen, pifò pase nan lopital la. Pifò moun nan chofè k ap travay la la. Lè yo fè nou bay lis, nou mete 1 an. E nèg la nan lekòl, li pran lekòl la, epi li moute l peye lajan pou li. E timoun nou yo, nou pa jwenn asistans, Non, nou pa jwenn anyen. Nou pa jwenn anyen. Yo vòlè yo. Lè m mande, aba pou doktè Guerrier, aba pou Enock, aba pou Michel. Se yo k ap sibi, e yo k ap fè nou sibi kounye a la. Anmwey! Nou sibi move tretman. Se sa pi mal. Sa pi mal. Nonm nan gen koko nan mouda l wi. Zanmi telespektatè Jounal 9 yo, jan n ap swiv lan, e nou an dirèk dedan lopital jeneral, kote ke moun ki ap viv avèk jèm sida yo ap fè de mouvman de revandikasyon nan lide pou yo ka reklame pi bon kondisyon lavi avèk sa ki revyen ke responsab yo pa vle ba yo li. Pa egzanp, yo gen kòb yo ap reklame ki se 400 dola, y ap reklame medikaman ke yo pa ba yo jiska prezan. Yo, jan n ap konstate la nan Ok. Paske ou ka pran nan fè bagay, ou ka pran nan am blanch, nan aksidan, san. E yon manman k ap pote yon pitit li ka ba yo. Ou konprann sa m di w la? Nou menm ki la a, si nou pa janm al pran tès VIH chak 3 mwa, ou p ap janm ka konnen, ou konprann? Se pa yon maladi pou ri. Yon sèl bagay se priye pou priye, m sa poko janm anyen ki maladi. M pa fè tansyon, m pa fè kè, ou konprann? M fè sa m vle ak kò m. Il sifi ke chak maten, chak maten ou pran medikaman. Depi ke w pa pran medikaman ou dezyèm. Ou dezyèm, de pa Ki sentòm ou kapab santi lè. Konbyen tan ou genyen depi w ap viv ak maladi an? Ki sentòm ou te santi? Sentòm? Non, anyen. Il sifi ke m t al nan yon maryaj Gonayiv, m te manman, epi m wè yon tès depistaj yo rantre la, m fè kòm yon tip, epi yo di m konsa ke mesye, nan 3 mwa, al fè yon sant pou lopital ki pi pre m, piske m pa abite pi lwen. Apre 3 mwa, m vin fè l, men lè yo di w ap ret la pou 3 mwa, ou endetèmine, sètadi ke ou chèche, Se te men menm ta vole nan kòlèg mwen. Se te mwen ta vole nan kòlèg mwen. Manouchka jis, jis Manouchka. Konbyen tan ou genyen depi w ap viv ak maladi a? Se lontan, se jan nou asante. Non, Pa nou panse, wi, paske y ap maltrete nou isi, pa konpri. Adi Avi fè manifestasyon, òganizasyon, mwen menm pèsonèlman, chak, yo fè kòmsi nou pa konn. Chak mesaj y ap lanse devan ministè, se paran kowòdonatris la, se Maria. Konprann? Lè si moun sa yon ti djòb, yon djòb ki Sibi nou move tretman, paske pa gen resous finansye. Mwen konnen byen konpòte nou, men nou menm n ap sibi. Jounen jodi a, PVVIH la egare ankò, epi nou vle pran radyo, nou vle pran televizyon pou n fè baryè de fon yo konnen kisa n ap sibi. Avèk sa k alenteryè valiz la ki rete 400 dola ayisyen. Ayisyen, ayisyen. Men, se pa nan kovid 19 la, wi. Se pa bagay ki mansyèl, non. Se yon bagay okazyonèl, wi, paske nou vilnerab. Men sa k anndan valiz yo pa reprezante anyen pou 500 goud. Malgre ke finalman, yo vòlè bagay la. Ou konprann? Mentnan gen lopital ki serye, tankou Chancel, Lapè premye, ki bay 400 dola. Eliaza Germain et autres. Isi a, se pa li. Ou konprann? Men nou menm, al gade nan ki sikonstans y ap maltrete nou. Nou wè benefisye bagay sa yo la, gade, wè, wè, misye pa t nan anyen, wè, wè li, misye pa t nan anyen, wè. Voye nou pou vòlè, l ap maske kò l, l ap maske kò l. Ah, gen moun ki pa gen maladi ap vin pran la? Wi. Ou konprann? Gen tou k ap kache. Ou konprann? Y ap kache, y ap bay devan laprès. Èske w konprann? Yo pran an kachèt la. Men, ti nonm sa, se konyen l ap konyen fanm. Pou sa ka menm, misye. Misye. Èske w konprann? Donk se konsa, laprès, sa gen la, gen la. Sa gen la. Ou tande, ou tande, ou tande, ou tande bagay la? Ou tande? Yo fèmen. Ou tande? Yo lach. Lè misye bay manda a la menm, yo pa di sa.